Bonswa tout zantray mwen yo, kòman nou ye, kòman nou pase moman yo? M espere ke tout bagay anfòm pou nou, menm si m konnen moman ke n ap travèse kounya la, li pa vrèman yon bon sansasyon. Men an depi de tout bagay, m espere ke nou anfòm. Jodi a, m pote 2 videyo pou nou la ki pral petèt fè nou kriye e an menm tan ka fè nou ri. Nou raple nou dènyèman e polisye sa yo ki rive pèdi lavi yo, m ka di anviwon 13 polisye ki tonbe pandan ane a kòmanse a. Nou pa t janm tande chèf e polis la te pale oubyen whatever jan nou ka rele l la, e sa k swadizan nan tèt polis la. Nou pa t janm tande misye di yon mèrd. M sot ak gade deklarasyon misye yo la, vomye l pa t pale. Vomye l pa t pale. Yon videyo m gen pou m prepare l pou m voye l pou m pote l pou nou. Kote ke e ti bandi sa yo ki tiye polisye yo, yo gen machin polis la nan men yo aktyèlman la y ap flannen nan zòn kote y ap opere a. Ok, yo gen machin sa nan men yo jiskaprezan, lapolis poko ka al chèche l. Epi e DG PNH la, li gen kran, li vin ap rablabla bay popilasyon an pou l fè yo dòmi. Donk, m p ap pale anpil, nou konnen kòman l ye deja. Nou konnen Ayiti se yon peyi espesyal. M pral ban nou gade 2 videyo sa yo, DG PNH la, ki stil ap bay pèp la pawòl toujou. E m pral ban nou tande manman yonn nan polisye yo ki enkonsolab, k ap kriye. Bon, pòdyab. E sèl li k pèdi wi. Ou panse se DG PNH la k pèdi? Ou panse se prezidan an k pèdi? Non, se manman an k pèdi. Se sa k fè si gen nan polis sa yo k ap tande videyo sa a oubyen k ap gade l, m swete nou pran nòt mesye. Nou lage pou kò nou. Menm gouvènman k ap ban nou zam nan, se menm li menm k ap bay bandi yo zam tou. Donk, panse bagay yo pou n wè sa n ka fè. Bon, m pa pale anpil, ban m kite nou gade videyo a. M renmen nou anpil. M pa bezwen anpil bagay nan men nou. Like, abòne, epi n avanse. M ap salye popilasyon an, avèk manm laprès ki la avèk nou jodi a, pou ke nou fè yon ti pale. Nou te pran tan nou pou ke nou analize sitiyasyon e byen konprann li, pou nou kapab pale avèk popilasyon sou ansanm de desizyon ke nou pran. Kòm nou tout konnen l, peyi a ap viv yon moman difisil. Yon kriz sosyal, ekonomik, politik difisil. Nan diferan katye, plizyè katye, gen prezans gang ki anpeche popilasyon an viv. Resamman, gen de ensidan ki rive nan peyi a, espesyalman ki sible polisye yo. 10 janvye 2023, nou gen 2 polisye ki tiye a Kafoufèy pandan ke y ap fè yon checkpoint. 17 janvye, yon polisye pòte dispari, yon polisye blese nan ri Magazen de Leta, o ba de lavil, pandan ke y ap fè travay. 20 janvye, nan yon entèvansyon polisyè a Metivye, nan yon anbiskad, 3 polisye tiye, yon polisye pòte dispari, yon polisye blese pa bal e ki ap pran swen lopital. 25 janvye, nan Latibonit, nan yon entèvansyon polisyè, espesyalman Lyankou, kote ke polisye yo te entèvni pou yo al pwoteje popilasyon an e sekirize komisarya Lyankou an. Ankò, nan yon anbiskad, 6 polisye tiye, yon blese pa bal. Tout fanmi ayisyèn nan blese, plonje nan yon pwofond tristès. Grann famiy polisyè la blese jis nan nanm li. Lapolis la li pran kou. Men, nou p ap bese lèbra. Nou p ap kanpe nan lit ke n ap mennen kont bandi. Nou p ap fè bak. Nan sitiyasyon difisil ke n ap travèse a, solisyon li Se yon tèt ansanm, men nan men, inite nan diferan sektè nan peyi a. Tèt ansanm, men nan men, inite nan grann famiy polisyè ki ka ede nou sòti nan sa n ye jodi a. Se sa k fè, m ap adrese m ak polisye nou yo, frè nou yo, kòmandan nou, gran frè nou fè apèl a nou pou ke nou gade kalm nou, pou n gen serenite nan mitan nou. N ap mande polisye nou yo pou nou konsantre fòs nou, enèji nou e kontinye oryante l nan konba ke n ap mennen kont bandi. M ap anonse polisye m yo, rapidman, n ap pran mezi pou ke nou ranfòse komisarya yo a tout inite espesyalize yo, nan mwayen lojistik e ameman. E n ap pran lòt mezi ankò pou pwoteje polisye nou yo e ankadre yo nan travay ke y ap mennen chak jou, nan lit ke y ap mennen chak jou pou konbat le grand banditisme. Jodi a menm, nou deklannche yon operasyon ofisyèlman ki pote non Tònad 1, an repons a tout zak bandi fè sou popilasyon an, spesyalman frè n ak sè n polisye. Fòk bandi yo peye pou zak yo fè. Tout polisye, men nan men n ap kontinye konba pou sekirite ak trankilite nan peyi a. Yon maryaj polis popilasyon, yon maryaj polis près. Nou ka fè anpil bon bagay avèk yon ti kras mwayen. Frè m ak sè m polisye yo, revandikasyon nou yo jis, yo lejitim. Revandikasyon ki di meyè kondisyon de travay, materyèl ak ekipman pou nou demantle gang pou pèmèt popilasyon an rale yon souf. Sa yo lejitim. Men li pa ka fèt nan dezòd. Fòk nou evite tout fòm de derapaj, manipilasyon ki ka mete enstitisyon ke nou renmen anpil la, ke nou sakrifye n pou li a, e peyi ke nou renmen anpil la an danje. Polis la se yon enstitisyon repiblikèn ki reprezante lalwa, lòd e la disiplin. Donk, fòk nou evite. Mezanmi sa fè mal anpil wi. Lè w gade pou wap gade 6 pòtoy gason sa yo atè a. Kete! Pitit mwen an akademi l fòme anpil gason wi. Pou valè moun Kete fòme, yon pitit gason m redi di m travay, m ap peye kay, m ap bay bwè, m ap bay manje, m ap achte rad san papa. Pou m prepare yon gason konsa, pou m fè leta, pou m ba leta, epi leta gaspiye l konsa. Mezanmi se pa ti bout gason gaspiye. Chak manman sa yo kote nou? Chak manman sa yo ap rele jan m ap rele a, a yon kòd mare ren yo, chèf peyi a. Eske l pa ta ka fè m jwenn kò a pou m pase men nan figi l, pou m ta di l yon dènye omaj, pou m di l orevwa? En yon pòtray gason, vanyan gason, òm de konesans. Se fòmatè l te ye anndan akademi. Se gade m gade yo te ba ti pitit la yon plak donè nan akademi. Epi men plak donè a. Yo voye l jete jis pawòl pale pawòl se si tripotay. Yo voye l al Jeremi. De Jeremi, li mande transfè yo lage l anndan Site Solèy kote yo tiye pil polisye yo. De Site Solèy, li pase, m tande l aviyasyon. De aviyasyon, apre sa l sou moto, men gwo zam yo ba li. Lè l rive la ak gwo zam nan, moun vin di, o pitit kote w pase ak gwo zam sa? Tout senkyèm la ak gwo zam. M di pot zam nan ale, gwo zam sa m pa ka kenbe l la. Li mete l nan sak li pote l ale. O! Apre, M tande l nan DDO. Aprè, yo di te detache. Aprè, m tande yo voye l pi devan. Pi devan kon sonde. Depi on sonde, kounye a la l poko menm gen yon mwa, yo voye l Gonayiv. Epi men bouch ouvè. Men gason sa k ap gaspiye jodi a. O laprès, m ap mande. Jis yo rele mwen, yo di m pitit mwen an pran bal, yo ale Senmak avè l. E tandiske pitit la gentan mouri lontan. Tout sa yo se manti lapolis ap bay. Men menm jou li mouri a, kiyès ki rele w, ki enfòme w de sa? Se te madanm ni ki te fè Mimi rele m. Yon jèn gason m te leve la ki te rele m. Fè yon ti pale nou de pitit gason w ki. Ketè. Ay, mesye marye m wi. Lè m rele li, madi maten m rele l. Li di m alo. Fanm dous mwen, kayimit vyolèt mwen, madan marye m tout pou mwen, madan marye m tout pou ou. Kòman w ye la? Kòman w dòmi? Èske w byen leve? M di m byen leve. M di, li di ou pa bezwen fè kè kase non. Se de nwi yo ban m fè pou tèt cheve ak nan tèt mwen. M pa travay lajounen ankò. M di yo ba w fè de nwi? Li di wi. Chèf la te ba tout moun kòb pou al fè cheve yo. M di chèf la, se cheve ak nan tèt mwen wi ki fè m pase pou m vin travay. Mèkredi maten, Yannick pran pitit mwen, yo voye l al nan bouchri. Sa ye bouchri. Pase lè bandi yo gen zam yo, bal pa janm fini. Men kòman fè polisye se regle y ap regle de twa grenn bal pou yo voye yo al nan misyon. Yo voye yo al nan bouchri. Men kò pitit mwen an ki nan men bandi yo. M ap mande chèf peyi a, èske l pa ta ka fè m jwenn kò a pou m pase men nan figi l, pou m ta di l yon dènye omaj, pou m di l orevwa? Oh! Mezanmi, sa fè mal anpil wi. Lè w gade pou w ap gade 6 pòtrè gason sa yo atè a. Ketè! Pitit mwen an akademi l fòme anpil gason wi. Pou valè moun Ketè fòme, yon pitit gason m redi di m travay, m ap peye kay, m ap bay bwè, m ap bay manje, m ap achte rad san papa. Pou m prepare yon gason konsa, pou m fè leta, pou m ba leta, epi leta gaspiye l konsa. En yon pòtray gason! Vanyan gason, homme de connaissance. Se fòmatè l te ye anndan akademi. Se gade m gade yo te ba ti pitit la yon plak donè nan akademi. Epi men plak donè a. Yo voye l jete jis pawòl pale pawòl sesi tripotay. Yo voye l al Jeremi. De Jeremi, li mande transfè yo lage l anndan Site Solèy kote yo tiye pil polisye yo. De Site Solèy! Li pase, m tande l aviyasyon. De aviyasyon, apre sa l sou moto, men gwo zam yo ba li. Lè l rive la ak gwo zam nan, moun vin di, o pitit kote w pase ak gwo zam sa? Tout senkyèm la ak gwo zam. M di pot zam nan ale, gwo zam sa m pa ka kenbe l la. Li mete l nan sak li pote l ale. O! Apre. M tande l nan DDO. Aprè, yo di te detache. Aprè, m tande yo voye l pi devan. Pi devan Pon Sonde. De Pon Sonde, kounye a la l poko menm gen yon mwa, yo voye l Gonayiv. Epi men bouch ouvè. Men gason sa k ap gaspiye jodi a. O laprès, m ap mande nou. Mande bakòp pou mwen non. Mande pou m jwenn pitit gason m nan non. Ou Ketè Ingres Louis m pap janm bliye w. Ou inoubliyab pou mwen. Ou inoubliyab pou mwen. Woo! Menm lè m tap tounen fè pitit m pap ka fè yon gason konsa ankò. M pap ka fè yon gason konsa ankò. M pap ka fè yon Woy! Mezanmi! Se pa ti gason m pèdi a non! Se pa ti pitit mwen pèdi a! Doulè a di pou mwen wi! Doulè a di pou mwen wi! Zantray mwen ap rache wi! Zantray mwen ap rache wi! Men m konnen Bondye m nan pap manje kouray mwen! Bondye m nan ap ban m jistis mwen! Oh! Ariel! Se konsa w pran peyi a. Se konsa w fini avè nou. Oh! Mezanmi. Pa gen yon otorite ki chèche konn kay timoun yo. Epi sa k pi rèd la yo te di se 6 bandi k tonbe wi. Yo fin voye timoun yo wi, yo di se 6 bandi. Tandiske kiyès lapolis ki tonbe? Pitit ou a gen ki laj li t ap viv avè w, li pa gen madanm? Li gen madanm wi, li marye. Madanm ni se polisyè li ye. Men m t ap pale avèk li la kounya la, m te di Josi, ki demach ou fè pou Ketè? Li di m li poko konnen ki demach l ap fè, men l ap gade pou l wè ki demach l ap fè. Oh! Otorite a, otorite peyi a k pou mande kadav yo, se kòb yo konn tcheke ak bandi yo. Ke yo tcheke kòb. Kòm sipoze se pa bakòp yo pèdi, se lè yo pèdi cha yo, yo bay lajan y al pran cha yo menm jan nan vilay, se te kòb yo te bay pou yo te pran cha yo, yo pa t mande kò a.